Videyo jodi an se kèk bagay ou dwe konnen lè w ap pati kite peyi w pou vin nan peyi blan. Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen ankò yon fwa avèk yon lòt videyo pou nou. Yon videyo un peu spesyal kanmenm, ok? M poko janm fè l sou chanèl lan, premye fwa m ap fè l. Anvan m kòmanse videyo a, kòm mwen toujou di, mèsi ak tout ansyen moun ki toujou la avè m yo e byenveni ak tout nouvo nouvèl moun ki fèk parèt yo. Ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, fè sa kounye a, abòne, aktive ti klòch lan pou w pa rate ankenn lòt videyo m ap poste. Ok, ou pap regrèt, fè sa kounye a, abòne, epi pataje chanèl la avèk yon fanmi w, yon zanmi w, ok, pa bliye like videyo sa e kite yon kòmantè pou w sipòte m. M pral kòmanse ak videyo a, kòm nou deja wè nan tit videyo a de kisa m pral pale, epi m te bay yon ti rezime de kisa m pral pale nan kòmansman videyo a, ok. Premye bagay, yon moun k ap kite Ayiti vin nan peyi blan, pa sèlman Kanada, pa sèlman Etazini, tout kote, ok. Fòk moun sa toujou met nan tèt li ke Ayiti avèk peyi kote l prale a, se pa menm bagay, ok. Fòk li met nan tèt li ap gen bil. E sesi, kisa ki gen rapò avèk bil, se kòmsi konn jere, ok. Paske nan tout bagay ki nan peyi etranje, tout se bil. Fòk ou konn jere pou kòmsi pa gen twòp dèt, pa gen dèt. Men, ap toujou gen dèt paske chak mwa, fòk ou gon bagay pou peye. Genyen menm se chak semèn, genyen se chak mwa, ok? Ap toujou gen bil, donk w ap toujou dwe. Mete bil lan nan tèt nou paske li fè pati de peyi a, de jan ou pral viv lè w kite Ayiti pou al nan lòt peyi ou prale, ok? Se youn nan bagay pou met nan tèt ou, ok? Dezyèm bagay pou met nan tèt ou, konnen ke legliz yo p ap menm jan, ok? Ou p ap jwenn legliz aletranje an menm jan ak sa w te konn ye Ayiti an, tankou toujou, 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 toujou aktif, vèy de nwi, rete nan legliz, dòmi, bagay sa yo. Non, ou p ap jwenn sa. Epi, legliz isit vrèman diferan avèk sa Ayiti an, ok? Pa etone w si w pati epi w al nan yon legliz pou w wè tout moun yo diferan, yo pa adore menm jan ke jan w te konn adore Ayiti an. Ok, twazyèm bagay pou met nan tèt ou lè tankou w ap kite peyi w vini nan yon lòt peyi se, anvan w desann yon kote, anvan kòmsi w ale nan yon peyi, mande enfòmasyon moun ou genyen nan peyi an avèk enfòmasyon sou entènèt, konnen kòman peyi an fonksyone. Mande sou entènèt, w ap jwenn tout bagay sou entènèt kounye a paske tout bagay yo, w ap jwenn tout bagay sou entènèt kounye a, m panse. Tan an vin tèlman modènize, tout bagay ekri sou entènèt. Menm ke w pa ta gen moun, w ap pati ou pa ta gen moun, e ou jis ap vini enfòme w, ok? Se pa kòmsi lè w ap vini pou w konnen, oh, e pa te gen sa, e pa te gen sa. Tankou kote m ap viv lan, si w pa enfòme w ke, tankou si w ap vin nan mwa fevriye, ou pa enfòme w, ou jis vini konsa, ou pa konnen si l fè frèt, si l fè nèj, si kòman pou w abiye w, enfòme w avan tankou kite peyi w vin nan yon lòt peyi pou konnen yon ti kal de sa, de kòman peyi an ye, de kòman peyi an fonksyone, de kèk ti detay de peyi an, ok, toujou konnen sa yo anvan nou kite peyi pa nou, ok, toujou konnen ki kote ou vle desann. Paske gen anpil kote, si se kote k pale fransè, si se kote k pale anglè, paske gen tout kalite kote sa yo, ok. Gen kote ou ka di w ap desann epi tou e pa t la w te vle desann vre, ok, ou jis konn ale. Ou vle kite peyi an, ou jis ale. Lè konsa, e pa tankou nou pa nou vle kite peyi an vit, vit de pa rapò a sa k ap pase yo. Fòk nou kòmsi enfòme nou tou. Epi katriyèm bagay se sitou jèn yo. Objektif nou genyen pou nou te vini an, toujou kenbe l nan tèt ou. Si tankou ou vini pou fini lekòl, pou aprann yon bagay, pou travay sou li, pou fè karyè, kontinye toujou kenbe l nan tèt ou paske peyi lòt bò se kòm. M pa konnen kòman l fè konsa, depi w vini ladan ou kòmsi, e pa tout moun tou. Si yon moun, si tankou w pa enfliyanse fasil, sa p ap rive w. Le pli souvan, jèn yo lè yo vini, yo jis gate. Lè y al lekòl, yo enfliyanse pa lòt moun, yo fimen, yo bwè, yo fè tout kalite bagay. Sa yo pa t konn fè, sa yo pa t met nan tèt yo pou yo te fè, e li y ap fè. Ou konprann? Toujou met nan tèt ou, pa enfliyanse pou w regrèt demen. Enfliyanse pa bagay ki bon, ok? Swiv yon bagay ki bon. Pa kòmsi swiv yon bagay ou pa t espere fè, men tankou enfliyans fò w fè l. Sa w dwe ye an, jis met nan tèt ou sa w te vle vini an, sa w vin aprann nan, sa w vin fè an, fè l pou fini. Ok. Senkyèm bagay se dèfwa w ap soufri pou sa w vle, ok. W ap soufri pou sa w vle. Si tankou ou pral lekòl, ou nan apatman w, tout e pou manje, pou bagay, w ap konnen ou pral lekòl, ou pral travay tou, tankou nan moman w pa pral lekòl, ou ka sot lekòl kounye a, tankou nan lasemèn ou sot lekòl a 3 zè, epi konnen w pral travay nan menm 4 è, epi w vini nan 11 è diswa pou e dòmi pou al lekòl ankò. Toujou konnen pou soufri pou sa w vle, paske se konsa, si w gen apatman, epi si w vini, tankou w gen apatman, epi e ou k pou peye l, e ou k pou manje, e ou k pou fè tout sa yo, pou al lekòl e tou. Ou ka toujou pa kòmsi al nan apatman pa w lè w al, lè w kòmsi vin nan peyi w vin ka fanmi w, ou desann ka fanmi w, toujou met nan tèt ou, ou p ap pase tout vi w lakay fanmi w. M pa konnen, paran w se nòmal ou ka ret lakay paran w, men gen paran ki pa aksepte pitit yo ret lakay yo twòp, m pa konn poukisa. Ben sa rive depi moun nan nan lòt bò, yo jis chanje mantalite yo pa menm. W ap jwenn tout obstak pou bay vag, jis kòmsi fokis nan sa w vle an, travay pou rèv ou, aprè demen pou poze, pou pa nan pwoblèm, pou travay, tankou fè tout sa w gen pou fè jodi, demen pou poze, pou kò w gen repo. Sizyèm bagay ki gen menm rapò avèk lekòl, se pa bay lekòl vag pou travay jis paske w ap fè kòb, ok. Pa bay lekòl vag pou travay jis paske w ap fè kòb. Paske le pli souvan ou wè jèn yo lè yo kòmsi kòmanse travay, yo kite lekòl, yo jis fokis yo nan travay, yo di ya gen tan. Epi yo pa janm tounen vre, yo jis ap fè kòb, fè kòb. Men tankou m panse si w vini lekòl, men pa panse non se sa l ye, si w fini lekòl w ap fè plis kòb toujou. Tankou kòb w ap fè pa semèn, w ap fè l nan de twa jou. Donk, toujou met nan tèt ou pou w toujou fokis ak lekòl ou epi demen pou pa regrèt nan yon sans, pou gen yon metye nan men w epi ya. Paske moun ki gen metye yo plis ap chèche yo ke moun k ap chèche djòb nenpòt kote kote pou jis al met CV pou travay. Ou konprann? Menm kote tankou ou konn ap kòmsi si w gen yon metye, lekòl kote w aprann li an ka menm fè w jwenn travay. Pa janm bay lekòl vag poutèt travay, poutèt lajan w ap fè. Ok jis kòmsi w al lekòl epi w travay an menm tan men pa bay lekòl ou ka m pa di nou kòmsi pou n pa fè l non men pa fè l jis kòmsi nou fè l pou lajan gen kèk enkonvenyan ki ka rive nou fè l men tankou jis fè l pou lajan pou bay lekòl vag poutèt lajan lè yo pa fè l pa met sa nan tèt nou nou vini pou n al lekòl jis fini epi pou n fokis aprè. Nan sa nou vle ye a, sou karyè nou, sou metye nou, sou travay nou vle fè, ok. Epi m panse gen lòt fason tou, ou pa menm oblije al lekòl, ou kab travay epi w pran lekòl online. Tankou anliy ou pran lekòl, lè w vin sot travay, lekòl anliy yo, se ou k etidye nan fason pa w, nan lè pa w, e ou k bay orè w, ou pran yon orè k ap bon pou ou, epi. Epi tout bagay m panse ap fasil nan m panse egzamen yo se lekòl wal fè yo m pa konn pou lòt peyi men kote m ye a se lekòl wal fè egzamen yo epi ou travay lakay ou sou òdinatè sou ta laptop tablèt sou sa w vle ok epi wap travay an menm tan. Setyèm bagay pou konnen pou met nan tèt ou fòk ou toujou pwofite tan w ben moun pou moun ki kay paran yo ok pa kay paran w sèlman nan kay yon bon fanmi yon bon fanmi ok toujou pwofite tan w kay paran w pandan wap travay pou w ekonomize kòb ou. Ok, pa jis kòmsi ou wè ti jèn ap fè pou fè tou. Ou ka fè pou tèt ou, fòk ou fè pou tèt ou tou. Ou ka wè yon bagay ou anvi l, ou ka wè yon tenis ou anvi l, men jis fè l kòmsi chak tan ou wè yon moun genyen, ou jis anvi genyen l tou pou kòmsi pou fè wè ou ka genyen l tou. Donk, nou p ap janm fè ekonomi paske n ap toujou wè genyen epi nou menm n ap toujou vle genyen tou. Konprann toujou pandan w ka pa yon nan fè ekonomi. Paske se pandan w lakay ou p ap gentan vrèman bil, tout bil ap sou non w, y ap voye bil, tèt ou ap cho, ou pa konn kòman pou peye yo, pa mwa, pa semèn, tout sa yo ap ladan. Ok, pa enfliyanse paske nou wè lòt moun genyen. Nou genyen sa nou ka genyen, ok, nou p ap depanse. Nou konnen n ka genyen, tout sa w vle ou ka ye. Tout sa w vle ou ka genyen, tout sa w vle ye ou ka sa. Donk, pa swiv sa moun ap fè. Ok, pa swiv sa moun ap fè, swiv objektif ou. Uityèm bagay, se aprann jere, ok. Si demen m ta nan sa, kòman m ap fè pou m regle sa? Tankou jere kòb ou byen, jere afè w byen, jere tan w. Nevyèm bagay, ok. Tankou ou se yon moun ki renmen plezi. Ou ka renmen l, ok. Se kòm, jis kòmsi chak tan pou nan plezi, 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 kòm plezi. Se kòm li pa bon, li pa bon nan yon sans paske yon lè w ap wè sa tou. Paske plezi an p ap ofri w anyen. Se aprann travay epi swiv objektif ou. Men tankou jis fè fou ladan, li p ap rapòte w anyen. Toujou met nan tèt ou ke plezi pa rapòte moun anyen. Men kè kontan li rapòte w plezi nan sans m ap di w lan se kòm jis chak aprè midi ou gon sòti pou fè, pou al bwè, pou al sesi. Chak aprè midi w ap gaspiye yon kòb ladan pandan w konnen w gen kay pou peye, pandan w konnen w gen bil pou peye, tout bagay sa yo ladan, telefòn, tout bagay se ti bil. Telefòn pou peye chak mwa, si se telefòn nan nan konpayi ou achte, w ap peye telefòn nan epi w ap peye liy telefòn nan chak mwa. Ou konprann? Se tout sa yo ladan. Tout sa yo ladan. Fòk nou met sa nan tèt nou avan ke nou menm vin sou nan peyi an, ok? Toujou met nan tèt ou ke ou gen yon ti ide de jan peyi a ap ye. Epi, lè w vin nan peyi blan tou, pa janm moutre blan ke ou pè yo. Ok? Pa janm moutre blan ke ou pè yo. Toujou kòmsi met nan tèt ou sa yo ka fè, ou ka fè yo tou. Ok, toujou met sa nan tèt nou paske lè w wè tankou ou moutre ou pè yo, yo fè w sa yo vle. Yo fè w sa yo vle. Donk, toujou moutre ou pa pè yo. Paske tout kote gen rasis. Ok. Epi, dizyèm bagay, pa fè anyen pou fè moun plezi, zanmi plezi, fè bagay pou fè tèt ou plezi, pou fè kè w kontan. Ok. Pou kòmsi pou pa regrèt demen ke w te fè tèl bagay. Toujou met nan tèt ou ke sa w vle akonpli an, se li pou w fè, se li w vin fè, se li w ap fè. Akonpli l pou akonpli lòt bagay. Objektif ou genyen an, se li w ap fè. Sa w vle ye an, se li pou w travay pou w ye. Si peyi w te ofri w, ou t ap ret nan peyi w pou w kòmsi swiv objektif ou. Kòm peyi w pa ofri, ou pati kite peyi an, epi sa w vle ye an vin ou travay pou sa. Paske se yon fyète li ye pou ou tou lè w pati al nan peyi blan, ou pa fè vye bagay, yo pa site non nan nenpòt bagay. Fè sa k bon, ok, fè sa k bon, swiv objektif. Paske si peyi w te ofri w vre, ou pa t ap pati kite, ou t ap travay nan peyi w, ou t ap vizite lòt peyi kanmenm, ou pa t ap vin kòmsi abite nan peyi moun yo. Rete nan peyi moun yo, ok. Pa kite peyi blan gate w. Sa rive souvan, sitou jèn yo, yo kite kòmsi nenpòt bagay gate yo, tankou nan sans negatif, pou tankou sa w pa t konn fè epi w ap fè l, ok. Pa kite peyi blan enfliyanse w nan sans sa. Si nou renmen tip videyo sa yo, fè m konnen nan kòmantè a, epi tou m ap vin ak plis pou nou. Si nou vle konnen kèk bagay de Kanada tou, pa ezite ekri l nan kòmantè a, si m konnen m ap pataje l avèk nou. Pa bliye, ou menm ki fèk parèt sou chanèl lan, kite yon like, yon kòmantè, epi tou abòne ak chanèl lan anvan w ale, ou p ap regrèt. Ok, ou ka kite bèl ti pitit sa, bèl timoun sa, bèl demwazèl sa, hein, pou pati san w pa abòne. Qu'est-ce que ça veut dire, hein? Fòk ou abòne. Abòne ak chanèl lan, abòne, abòne, pataje chanèl la avèk yon fanmi w, yon zanmi w, epi tou like videyo a pou l ka kòmsi rekòmande pa lòt moun sou YouTube. Ok. Yeah, se te tout videyo a sa. Mèsi paske w te pran tan ou gade videyo a jiska lafen. Mèsi a ou menm ki like, ki kòmante. Epi n ap wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo. M swete kòmsi tout sa m sot di yo la itil nou. Epi n ap wè yon lòt fwa nan yon lòt pi bèl videyo. Epi moun ki Ayiti yo, pa bliye fè pridan, priye. Epi, ya, se sèlman sa m ka di nou, priye epi veye, fè pridan. Nou konnen fòk nou veye paske peyi an li tèt anba, vòlè a goch a dwat, kidnapin. Veye timoun nou paske yo pa pè kidnape moun pandan tout sa yo ap pase. Fòk nou fè trè atansyon avèk vi nou. Epi Bondye a fè rès lan. Ok. M ap fèmen videyo a la. A la prochèn. Bye.